Bonjou mezanmi, se pou Bondye beni nou tout, tout moun. Se pou Bondye beni nou, nou tout, tout manm fanmi pa nou, tout zanmi pa ou, tout vwazennaj ou, tout moun ki rele tèt yo kòm lènmi pa ou. Konprann? Se pou Bondye beni tout moun, tout moun. Tout moun ki gade nou nan emisyon sa, e atravè emisyon sa, se pou Bondye vin pou beni tout moun nan non de Jezi. Mwen beni nou tout. Bon, e n ap pale sou benediksyon. Benediksyon ke plis pase kèk lòt bagay, se ou konprann. Se ou konprann volonte Bondye Papa. Se ou konprann vwa Bondye. Se ou gen bon konprann respekte vwa Sentespri atravè pawòl li. Ah, mezanmi, gen anpil vwa sou lemond. Gen anpil vwa. Gen anpil moun ki gen opinyon pa yo. Anpil moun ki vle ba nou konsèy. Egziste divinò, pa egzanp, ki eseye devine lavni, moun ki fè anpil ba, ki sèvi fo dye, moun ki vle fè tout bagay sa yo, moun ki eseye devine, respekte zetwal nan entènèt. Satan itilize entènèt oswa kèk lòt bagay erè pou twonpe moun. E kijan ou kapab chwazi kòrèkman? Konprann? Paske gen anpil, anpil opsyon. Lè sa a, se sa ki yon gwo pwoblèm limanite genyen. Paske chak moun koute yon vwa diferan, chak moun vle pran desizyon dapre fo direksyon, men kiyès ki ban nou direksyon, oswa ki enfliyanse nou pran desizyon? Se kè pa nou. Se kè pa nou, anvi nou gen nan kè pa nou ki enfliyanse nou. Nou genyen anpil malis, move je, se kè pa nou ki eseye enfliyanse nou fè anpil bagay erè. Men gade byen, nou te pale yè sou pwofesi, nou te pale sou rèv, nou te pale sou vizyon ke nan lafen tan, nan dènye tan, Bondye ta voye Sentespri, ta vide Sentespri, e tout moun ta pwofetize. E tout moun ta genyen vizyon, tout moun ta gen bon konprann. E tout bagay sa yo rive lè yon moun resevwa Sentespri. Li evidan ke soti nan moman yon moun potko resevwa Sentespri, kijan Bondye kapab gide l? Li va mache dapre vwa lemonn. Men, yon kesyon mwen vle di nou, sou rèv, konprann, gen anpil moun deja poze m kesyon konsa, avèk mwen, sitou, èske Bondye pale atravè rèv? Mezanmi, si Bondye ta espere mwen koute vwa l atravè rèv, oswa fo pwofesi, pwofesi ki pa enplike pawòl Bondye, Bondye pa t janm di m anyen. Paske Bondye te ban mwen bon konprann ke mwen pa t janm koute pwofesi lòm. Konprann, pwofesi lòm, nou pa kapab kwè nan li. Konprann sou sa? Paske, ban m di, gen anpil moun, gen anpil moun ki vle poze tèt yo kòm yon moun apa pou Bondye, yo vle pwofetize dapre volonte pa yo menm, se pa dapre pawòl Bondye. Li evidan ke yon moun ki pa konn pawòl Bondye, yon moun ki pa gen bon konprann, respekte pawòl Bondye, yo va tonbe nan ilizyon sa. Men, petèt ou va poze m kesyon konsa, Evèk Macedo, si pawòl Bondye di ki nan lafen tan, Bondye ta genyen pwofesi, vizyon, e enkli granmoun ta gen rèv, ta gen vizyon, yo ta rèv. Li ekri konsa. Paske, nòmalman, tout granmoun deja gen rèv, rèv fizikman. Konprann? E moun ki granmoun dòmi anpil, plis pase moun ki jenn. Paske mwen deja tounen granmoun, mwen konnen sou tout bagay sa yo. Men, Bondye, Bondye pa pale nou, pa kominike avèk nou atravè pwofesi, atravè rèv lòm. Konprann? Bondye pale, Bondye kominike ak lespri pa nou. Gade byen tout sa ki ekri nan tèks biblik. Sa se yon tèks biblik. Se pawòl Bondye. Prete atansyon tout sa ki ekri nan Bib la. Di konsa, nan tan lontan, Bondye te mete pawòl nan bouch pwofèt yo. Nan tan lontan, Bondye te mete pawòl nan bouch pwofèt yo nan divès okazyon. Se sa ki ou wè nan Ansyen Testaman an. Bondye te itilize pwofèt li yo. Yo te gen vizyon, yo te gen rèv. Nan tan lontan, Bondye te mete pawòl nan bouch pwofèt yo nan divès okazyon ak divès jan pou l te ka pale ak zansèt nou yo atravè rèv, atravè vizyon, atravè pwofesi. Lè sa a, Bondye te pale nan tan lontan, nan divès okazyon ak divès jan, pou l te ka pale ak zansèt nou yo. Konprann, atravè pwofèt. Men, lè sa a, gen yon vigil. Men, nan dènye jou sa yo, se Pitit li a menm Bondye te voye pale ak nou nan non li. Konprann? Nou kwè ke se apot Pòl ki te ekri liv sa a. Li te di, nan dènye jou sa yo, se Pitit li a menm Bondye te voye pale ak nou nan non li. Konprann? E yo te kwè ke yo deja kòmanse nan lafen tan nan epòk yo. Paske pou Bondye di ke pou Bondye yon jou se tankou 1000 an. Konprann sa, e 1000 an kòm yon lannwit. Apot Pòl te di, men nan dènye jou sa yo, se Pitit li a menm Bondye te voye pale ak nou nan non li. Se te Jezi Kris. Bondye ki anwo nan syèl la, li te vini atravè Jezi Kris. Lè sa a, vèsè 2, men nan dènye jou sa yo, se Pitit li a menm Bondye te voye pale ak nou nan non li. Se ak Pitit sa Bondye te kreye tout bagay. Se li menm tou Bondye chwazi pou eritye tout bagay, lè sa va fini nèt. Atravè Senyè Jezi Kris, Bondye te retabli tout lemonn. Te kreye syèl ak latè. Lè sa a, li te di atravè Senyè Jezi Kris, li te di, Pitit sa a reflete limyè bèl pouvwa Bondye a, ap pale sou Jezi Kris. Se bon pòtre Bondye li ye. Jezi te di pou tout Farizyen relijye, li te di, moun ki wè m, wè Bondye Papa. Si ou pa wè m, si ou pa rekonèt mwen kòm pitit Bondye, ou pa rekonèt Bondye kòm Papa. E pou Filip, Jezi te di l konsa, Filip, mwen gen anpil tan bò kote nou, e ou potko wè Bondye Papa. Tout moun ki wè m, wè Bondye Papa. Se sa, mezanmi. Konprann? Bondye te di Filip, si ou wè m, ou wè Bondye Papa. Sa vle di, Jezi te bon pòtre Bondye. Konprann? Li reflete limyè bèl pouvwa Bondye a. Li se bon pòtre Bondye li ye. Konprann? Pa t gen pòtre Adan. Men, Jezi Kris te desann sou latè. Li Bondye, li Pitit Bondye vivan. Konprann? Li se bon pòtre Bondye Papa. Se li menm k ap soutni tout bagay ak pouvwa pawòl li. Sa vle di, atravè pawòl, atravè pouvwa pawòl Jezi Kris, li te soutni tout bagay. Konprann sou sa? Lè li fin delivre moun anba peche yo, li moute chita anwo nan syèl la, sou bò dwat Bondye, gran Wa. Pitit la sitèlman gen plis pouvwa pase zanj yo. Bondye ba l yon non ki pi konsekan pase pa yo a. Lè sa a, nou wè nan tèks biblik, nan liv Ebre, chapit 1, i vèsè 1 jiska vèsè 5, ou mèt fè lekti, fè lekti sou chapit nèt. Men premye vèsè se ekstraòdinè, i pale sou grandè Senyè Jezi Kris. I se atravè Jezi Kris ki Bondye kominike avèk nou. Sa vle di ke si mwen vle koute vwa Bondye, si mwen vle konnen tou sa ki Bondye vle mwen vin fè, kisa ki Bondye vle mwen vin fè, lè sa a, kisa m bezwen fè? M bezwen koute vwa Pitit li ki Jezi Kris. Lè sa a, lè yon moun chache kèk pwofesi ki soti nan lòm, oswa yo vle gen kèk rèv, kèk vizyon, yo va gen vizyon, paske Satan va pwofite opòtinite pou twonpe w. Satan va itilize tout dezi w gen nan kè pa w ki twonpe pou eseye fè w mache anba ilizyon. Va ba ou move mo, va ba ou fo mo ki gen aparans kòmsi yon bon mo, men se twonpe. Konprann? E lè ou koute tout vwa ki pa soti nan Bondye, ou va koute vwa sou kè pa w, ki mache dapre sansasyon ou genyen. Konprann? Konprann, pa egzanp, lè yon moun va rive, yon fo pwofèt va rive jiska ou, li va di ou, ah, mwen te gen yon rèv, fòk ou fè, aji konsa, e si ou obeyi tout fo pwofèt konsa, ou va tonbe. Li evidan ke gen anpil moun, gen anpil moun ke yo pa vle kwè nan fason kòrèk dapre tout sa ki ekri, yo vle santi oswa wè pou kwè. E tout moun ki vle premyèman wè oswa wè kèk sin pou yo kwè, yo va chache pwofesi ki soti nan lòm, yo va chache gen vizyon ki soti nan lòm, ki pa soti nan Bondye. Konprann? Paske yo mache dapre tout sa yo wè, tout sa yo santi. Moun ki mache konsa, yo va tonbe. Konprann? Se lavi majorite moun ki plenyen avè nou. Konprann? Kit moun ki fo pwofèt, kit moun ki koute vwa yo, yo tout tonbe. Ou wè kalite lavi yo genyen, ou va reyalize ke yo gen yon move kalite lavi. Nou menm ki rele tèt ou kòm yon pwofèt, men pwofesi ki soti nan bouch ou pa soti nan Bondye. Obsève ki kalite lavi ou genyen, ou gen yon move kalite lavi. Konprann, evalye tèt ou menm. Evalye tèt ou menm nèt. Konprann dapre tout sa ki ekri nan Bib la. Evalye tèt ou. Evalye, evalye kè pa w, evalye entansyon nou. E ou va reyalize ke, e ou va reyalize ke tout pwofesi, vizyon e rèv ou genyen e ke ou koute, koute yo, ou va reyalize ke yo pa t soti nan Bondye. Men soti nan moman ou kwè, ou kwè premyèman pou apre ou wè kèk sin, lè sa a ou nan chemen kòrèk. Se sa ki te rive avè m. Mwen te kwè nan Bondye, sou pawòl Bondye. E pawòl Bondye te lave m, te wete tout move panse, tout panse sal, e li te mete nan lide pa m panse Bondye. Se sa ki te rive avè m. Mwen te gen anpil move lespri nan mwen. Anpil move lespri te posede m nan tan lontan. E pa t janm, pèsonn pa t janm chase move lespri sou tèt mwen. Men pawòl Bondye te antre nan mwen. Pwofesi ki soti nan Bondye te posede m. Konprann? Ki se pawòl Bondye? Se pa yon moun ki aji tankou yon devinò. Non, non, non. Men se pawòl Bondye a ki te posede m. E mwen te fè yon eksperyans ak Senyè Jezi Kris. Lè sa a, mwen pa koute vwa pwofesi ki soti nan lòm. Mwen koute vwa pawòl Bondye. E sèlman pawòl Bondye. Mwen pa bay atansyon sou vizyon fizikman, mwen te wè kèk bagay, lòt bagay. Non, non, mwen pa kwè sou kalite vizyon konsa. Vizyon ki soti nan kèk sansasyon. Konprann? Nan lannwit, nan douvanjou sa a, mwen te gen yon rèv. Mwen pa koute rèv mwen genyen nan douvanjou. Konprann tout sa? Tout rèv nou genyen lè apre nou dòmi, se yon bagay nòmal. Paske lè nou dòmi, konsyans nou kòmanse travay. E tout sa ke nou te wè, nou te koute, ki rete an kachèt nan memwa nou, li kòmanse parèt pandan nou dòmi. Ah, mezanmi, men Bondye pa kominike avèk nou sejousi atravè rèv. Non, Bondye kominike nou atravè Sentespri sou pawòl Bondye. Konprann? Pwofesi ki genyen sejousi se pawòl Bondye. Gade byen tout sa ki Sentespri di. Gade byen tout sa ki Sentespri di. Ou ap koute vwa Sentespri atravè Senyè Jezi Kris. Nou te fè lekti nan liv Ebre. Nou te fè lekti konsa ke nan tan lontan Bondye te mete pawòl nan bouch pwofèt yo nan divès okazyon ak divès jan pou l te ka pale ak zansèt nou yo. Jodi a, Bondye pale nou atravè Senyè Jezi Kris. Fè lekti sou tout levanjil, ou va reyalize tout sa ke Jezi te di nou. Pa egzanp, obsève tout sa ki Jezi te di nou, ke nou tout, fòk nou tout obeyi l. Èske ou vle tande yon pawòl sou yon pwofesi ki soti nan bouch Bondye? Prete atansyon. Èske nou vle, èske nou vle wè Sentespri sou lavi pa w? Èske nou vle fè yon eksperyans ak Sentespri sou lavi pa w? Èske ou vle ke tout lòt moun vin pou rekonèt ke ou deja soti nan Bondye? Èske ou vle ke lòt moun vin pou glorifye Bondye atravè lavi pa w? Lè sa a, obeyi pawòl sa a. Gade byen. Li te di konsa, ah, mezanmi, sa se yon bagay ekstraòdinè. Jezi ki te di konsa. Prete atansyon, nou tande ki jan nan tan lontan yo te di, se pou nou renmen frè parèy nou, men se pou nou rayi lènmi nou yo. Tout bagay sa yo, se te nan tan lontan zansèt nou te di nan Ansyen Testaman. Men nan vèsè 44 di konsa, men mwen menm, Jezi te di, men mwen, men sa m ap di nou, renmen tout lènmi nou yo, lapriyè pou moun k ap pèsekite nou. Sa vle di, fòk nou beni yo, fòk nou pwononse benediksyon pou yo. Konprann? Fòk nou pwononse benediksyon pou tout moun ki lanse move mo kont nou, moun ki madichonnen nou, moun ki deja fè travay vodou kont nou, moun ki rayi nou. Konprann? Se sa ki vle di vwa Sentespri. Jezi ki te di konsa. Jezi te di konsa. Se Sentespri. Li te di, li te di, men mwen menm, men sa m ap di nou, renmen tout lènmi nou yo, lapriyè, oswa beni, lapriyè pou moun k ap pèsekite nou. Konprann sou sa, mezanmi. Men se pou nou, li te di, lapriyè pou moun k ap pèsekite nou. Renmen tout lènmi nou yo. Lapriyè pou tout moun k ap pèsekite nou, moun ki pwononse move mo kont nou, elatriye, elatriye, elatriye. Li te di, lapriyè pou moun k ap pèsekite nou. Renmen tout lènmi nou yo. Se konsa, n a tounen pitit Papa nou ki nan syèl la. Gade byen, si w vle tounen pitit Bondye, Bondye ki etènèl, fòk ou pratike tout bagay sa yo. Sèlman, se pa senpleman ou, mwen menm tou, nou tout, mezanmi, bezwen pratike tout bagay sa yo. Mete tout bagay sa yo nan pratik. E nan sans fizik, se enposib. Se enposib nou fè tout bagay sa yo. Sof, sof moun ki presiye Lespri Bondye Papa ke Lespri Bondye, Sentespri. E se poutèt sa ke n ap fè kanpay nan Mòn Sinayi, kanpay Izrayèl. Èske ou konprann sa m ap di w la, mezanmi? Petèt ou va di m, Evèk Macedo, se enposib. Non, mezanmi. Piga nou ban mwen eskiz. Konprann? Ni eseye jistifye tèt ou. Konprann? Plenyen ak Bondye si ou pa kwè. Konprann? Reponn Bondye. Pale ak Bondye si ou pa renmen mo sa, pawòl sa. Sa se yon bagay ekstraòdinè, mezanmi. Konprann? M twouve ke ou pa t renmen tou sa mwen te di yo. Men se pawòl Bondye, se pa pawòl mwen. Konprann? Èske ou, pa egzanp, gen anpil moun ke fè, ki fas kare nou, oswa ki pa renmen lè nou lapriyè pou yo. Konprann? Imajine, petèt ou gen yon vwazen ki toujou plenyen, toujou pwononse move mo, toujou fè tripotaj kont ou. Imajine, fòk ou lapriyè pou yo, ou bezwen fè l byen. Konprann? Li eseye fè w mal, ou bezwen fè l byen. Se konsa ke fòk nou fè. Se sa ke pawòl Bondye di. Konprann, mezanmi? Se sa ki Bondye vle nou vin fè. Li te di, renmen tout lènmi nou yo. Petèt ou va di m ki enposib. Wi, se vre, se enposib. Se enposib nan sans fizik, men se pa enposib pou moun ki presye Sentespri deside resevwa l. Se Bondye ki di nou, se pa mwen menm. Li te di renmen tout lènmi nou yo, lapriyè pou moun k ap pèsekite nou, fè tou sa ki byen pou tout moun ki eseye fè tou sa ki mal kont ou. Konprann? Se poukisa? Se konsa n a tounen pitit Papa nou ki nan syèl la. Paske li fè, paske Bondye Papa ki nan syèl la, li fè solèy la leve ni pou moun ki mechan, ni pou moun ki bon. Li fè lapli tonbe ni pou moun k ap fè sa ki byen, ni pou moun k ap fè sa ki mal. Èske ou konprann, mezanmi? Ah, mwen kwè ke tout moun te konprann. Bezwen kèk moun eksplike w sou chak detay? Non, ou, m ap twouve ke ou te konprann nan yon fason klè. Si ou pa vle, si ou pa vle obeyi l, se lòt bagay. Si ou pa vle asime pawòl sa yo, mete nan pratik, desizyon se pou ou. Men mwen kwè ke nou tout te konprann nan yon fason klè. Konprann? Nou gen, gen anpil moun ki rele tèt yo kòm lènmi pa nou. Konprann? Ou deja wè nan rezo sosyal pa m, anpil moun ki pwononse move mo kont mwen, moun ki kritike m. Li evidan ke mwen, mwen wete tout moun, mwen tire tout moun ki kritike m nan rezo sosyal. Konprann? Nou, nou bloke yo. Men moun ke, moun ki pa dakò tou sa n ap di, pa gen pwoblèm. Nou va kite yo nan rezo sosyal pa nou. Ou gen dwa pou, ou gen dwa pa dakò mwen. Men, tout bagay sa yo pa enfliyanse m. Mwen va lapriyè pou tout moun ki rayi mwen. Mwen va lapriyè pou tout moun ki, ki rele tèt yo kòm lènmi pa m. Mezanmi, e mwen pa sorry pou fas kare yo. Non, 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 mwen sorry paske san, mwen gen lasirans ke gen anpil moun ke te konprann pawòl sa a. Konprann sou sa? Moun ki te konprann pawòl Bondye, menm ki yo pa vle mete l nan pratik. E mezanmi, e si gen kèk moun ki va anfache kont mwen poutèt laverite Bondye a, pa gen pwoblèm. Konprann? Men mwen vle genyen nanm ou. Mwen gen privilèj pou sèvi Bondye vivan lè mwen obeyi tou sa, dapre tou sa li di m fè. Si ou renmen, si ou pa renmen, m pa gen pwoblèm. Mwen vle sèlman obeyi pawòl Bondye pou anonse pawòl li. Bondye te chwazi m pou mwen anonse bon nouvèl bay tout moun. E pawòl Bondye a, se pawòl li, se pa pawòl mwen. Mezanmi, paske egziste anpil moun ki rele tèt yo kòm kretyen, men yo potko resevwa prezans Bondye. Malerezman, gen anpil moun konsa. Pa egzanp, nou deja wè anpil pastè ki deja touye madanm pa l. Malerezman, gen anpil, gen anpil mechanste ki rive sou anpil moun ki rele tèt yo kòm kretyen. Men pawòl Bondye di ki Bondye fè solèy leve pou tout moun. Èske ou vle resevwa Sentespri? Ou bezwen pare tèt ou pou ou obeyi pawòl Bondye nan jan konsa. Konprann? Paske apre ou resevwa Sentespri, ou va gen kondisyon pou fè konsa. E ou va lapriyè pou tout moun ki madichonnen ou. E ou va fè yo byen, e ou va fè tout moun byen, moun ki te fè ou mal. Konprann? Èske ou sonje fanm ki te fè mari ou trayi ou? Èske ou konprann sa m ap di w la? Pawòl Bondye di ke fòk ou renmen l, fòk ou lapriyè pou li. Konprann? Pawòl Bondye di ke fòk ou lapriyè pou fanm sa. Ou bezwen padone. Sa pa vle di ke ou va kontinye avè l, men padone ou bezwen padone. Konprann? E petèt ou va di m konsa, Evèk Macedo, si se sa, Kòman sa posib tout moun resevwa lavi k pap janm fini? Ah, mezanmi, tout sa ki enposib pou lòm, se posib pou Bondye. Pawòl sa a, se fò anpil, mezanmi. Se pou nou tout. Ah, mezanmi, konbyen fwa ke mwen menm, pèsonèlman, mwen te anfache kont lòt moun, mwen te madichonnen lòt moun. Konbyen fwa mwen te genyen yon dezi pou m pran revanch. Anndan mwen, mwen deja gen santiman konsa. Mwen te eseye pran revanch. E mwen vle pale, mwen vle, nou pare yon liv ki rele Plezi sou pran revanch. E nan lavni ou kapab fè lekti sou li. E mezanmi, mwen se yon èt imen. Sa vle di ke mwen gen santiman tou. Konprann? Mwen gen pèsonalite pa m. E poutan, soti nan moman nou resevwa batèm Sentespri, Sentespri gide nou. Sentespri montre tout defo nou genyen. E li di nou, tèl bagay sa a erè. Mwen deja konte w listwa pa m. Respekte yon moun ki te kritike m, ki te denonse m nan yon fason erè. San mwen fè okenn bagay erè, e mwen te anfache alè, e Sentespri te di m, ou reyaji erè. Se pa konsa fòk ou aji. Lè sa a, mwen te koute vwa Sentespri, mwen padonnen moun sa yo, moun sa a. E mwen te lapriyè an favè moun ki te denonse m, ki te bay manti respekte m. E mwen di Bondye, Bondye, mwen nan kè pa m, mwen anfache. Nan kè pa m, mwen anfache kont li. Men, nan non de Jezi, atravè obeyisans pa m, mwen deside padonnen l. Mwen deside padonnen l. Menm ki kè pa m, malgre kè pa m anfache kont li, pa gen pwoblèm. Mwen pa aksepte swiv santiman, sansasyon mwen gen nan kè pa m. Mwen deside obeyi pawòl ou. Mwen deside swiv tou sa ki kòrèk, tou sa ki entelijan, tou sa ki saj la, tou sa ki gen sajès, ki se pawòl ou. E mwen va mache kontrè santiman pa m. Mwen te di Bondye konsa lè mwen te padone moun nan tan lontan ki te fè yon bagay erè kont mwen. Èske ou vle fè yon eksperyans ak Sentespri? Èske ou vle ke lòt moun vin pou reyalize Bondye sou lavi pa w? Fè sa. Renmen moun ki rele tèt yo kòm lènmi pa w. Beni. Lapriyè, anfen, lapriyè pou tout moun ki te kritike w. Fè byen tout moun ki te eseye fè ou mal nan tan lontan. Lapriyè an favè tout moun ki te maltrete w, bòs chèf ou nan travay ou, oswa yon fo zanmi ki te fè kèk bagay erè kont ou, ba yo eskiz. Lapriyè pou yo tout, pou tout moun ki pèsekite w, tout moun ki maltrete w. Si w fè konsa, ou, Bondye va rele w kòm pitit pa l. Se sa, mezanmi. Lè sa a, nou tout va fè lòt moun respekte non de Jezi sou lavi pa w. Demen, n ap kontinye pale sou tout bagay sa yo. Se pou Bondye beni nou tout. Jiska demen, nan non de Jezi. Amèn. Èske ou vle resevwa Sentespri? Pa bliye, ou bezwen obeyi pawòl Bondye a, men vo lapèn. Ou ap genyen lapè. Paske Sentespri se lespri lapè. Se lespri Bondye a. Se lespri sajès la. Se lespri bon konprann. Se lespri krentif Bondye, pou Bondye. Se lespri Bondye. Men, ou bezwen obeyi pawòl li. Se pou Bondye beni nou tout. Jiska demen.